retounen, e m ap di sa maten nan emisyon Maten Deba. Piga n panse ke nou menm ki touye Prezidan Jovenel Moïse, e ke tout moun pral an pè. E vre? Piga n panse nou menm ki touye Prezidan Jovenel Moïse, e ke nou pral kontinye viv san pwoblèm nan peyi a. E vre? Nous sommes plus en 1915. Nous sommes en 2021. Toujou sonje sa. Jodi a w ka bat bravo, mwen gen de nèg k ap bat bravo, ki fè gwo tweet, k ap pale w de boum boum, tchèk de boum boum, pa gen pwoblèm. Epi se yon gwo satisfaksyon pou ou, paske gon ti nèg nwè ki te la, ki t ap fè efò pou chanje de bagay nan peyi a. Ki t ap ba w defi. Ok? Epi gon klas ki deside asasine l. E de fèt, yo asasine l. Epi ou menm, ou kontan. Kòm ti esklav, ou kontan. Kòm ti nèg nwè, ou kontan kòm voryen, ou kontan. Ou kontan. W ap toujou esklav bèt sa, w ap toujou esklav sa yo. Mesye, m p ap ban nou manti, m di nou mèsi anpil. Paske asasina sa a, jodi a, nou pa konn sa li, nou pa konn sa l pote nan peyi a. Paske mwen menm m mache nan tout peyi a pandan 3 dènye jou sa yo, m wè, m tande. Asasina prezidan Jovenel Moïse la, li kale je, li ouvè lespri tout jèn gason, jèn fanm nan peyi a ki fè pati de klas mwayèn nan. Enben, konsa yo di, jamè, jamè, jamè. Sa k pase? Sa k pase? Enben, yo di jamè, jamè, kounye a ou menm kisa w di ou menm? N a kontinye touye. Men fò n konnen. Fò n konnen. Ou konn sa pou n konnen? Nou konn sa pou n konnen? Vous écoutez Matin Débat. Di Bondye mèsi se yon Jovenel Moïse nou jwenn. Di Bondye mèsi se yon Jovenel Moïse ke n jwenn. Paske li idantifye nou kòm vòlè nan peyi a. Li idantifye nou kòm kriminèl nan peyi a. Malgre sa, li pa arete nou. E li pa fè touye nou. Di mèsi, di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi. Se yon Jovenel Moïse ke n jwenn. Paske Jovenel Moïse, malgre ke li idantifye nou kòm vòlè, li idantifye nou kòm kriminèl nan peyi a. Malgre ke li jwenn tout kò nou, tout men nou tranpe nan sa k pa bon nan peyi a, epi l kite nou la kanpe. N ap viv nan peyi a. Li kite nou, nou pa al nan prizon. Li kite nou. E pou nou di l mèsi. E de fèt, se yon lwa de la nati, madam, mesye. Jodi a, nèg la pa manje w menm atè tout, ou te gen posiblite pou manje nèg la, epi w pa manje l, jodi a l manje w. Vous écoutez Matin Débat. Menm jan nan foutbòl, lè w ap rate gòl, ou pran gòl. Te gen yon lè, te gen yon tan, j'étais aux côtés du sénateur Youri Latortue. Sa fè 2 fwa m bay blag sa a. Le sénateur Latortue, menm atè la tout, te nan yon batay anfas Jacques Edouard Alexis. Pandan nou Gonayiv. 2007, 2008. 2007, 2008. Pandan ke nou Gonayiv, n ap regle afè bagay chanpyona foutbòl, afè bagay festival. Senatè Latortue rive Gonayiv nan vandredi swa. Nan samdi maten, li di m, Louko, m oblije antre Pòtoprens. M di, sa k pase, senatè? M yè swa w vini, li di m non. E politik m ap fè, gon repons pou l al bay nan ranmase a Jacques Edouard Alexis. Li di m, Louko, youn nan bagay pou w aprann nan lavi, ou an politik se kif kif, fè maten nan tout. Pa gen dòmi. Vous écoutez Matin Débat. An politik se kif kif. Pa gen demi mezi nan politik, madam, mesye. Paske, jodi an, mwen te di l nan Maten Deba, ènmi ke w fè an politik la se yon ènmi pou lavi. Sa pou wè gen nèg jodi a ki pran kamera yo, k ap fè videyo sou lè rezo sosyo. Yo di w mesi, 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 mesi. Mesi fè gòl sou yo. Paske jisteman, le prezidan Jovenel Moïse pa t a la otè. Le prezidan Jovenel Moïse pa t a la otè. Vous écoutez Matin Débat. Paske si l t a la otè, l t ap konnen ke jodi a, ènmi ke l fè an politik yo, se dè zènmi pou lavi. Pa gen bagay konsa ki egziste, madanm, mesye. Nèg la te ènmi w an politik, demen maten w tande se zanmi w. Pa gen bagay konsa. Nèg sa p ap janm bliye w. Ou pa gen dwa tou non plis janm bliye l. Jodi a w nan yon peyi, w ap goumen avèk yon pakèt nèg nan peyi a. Nèg yo pwisan ekonomikman. Yo se dè kriminèl nan peyi a. Epi pou w nik lage kò w ba yo, e ou pa òganize sekirite w, prezidan kisa w ye la a? E de fèt jodi a nèg yo imilye w. Yo imilye prezidan Jovenel Moïse. Yo asasine Jovenel Moïse kòm prezidan tankou se yon ti vagabon, yon ti kidnapè. E jodi a, m p ap ban nou manti, yon moun ki pran plezi nan sa, se tèt ou ke w ap ri. Paske ou ka dakò a Jovenel Moïse, ou pa t janm te dakò avè l, men jodi a li inakseptab pou yon prezidan de la Repiblik, pou yon gwoup de nèg pou enterè pèsonèl yo, yo asasine prezidan. Kòm mwen di n se Jovenel Moïse. A wi. E pou n di Bondye mèsi, se avèk yon Jovenel Moïse ke n te jwenn, e tonnè kraze m, nou pa t ka fè sa sou Aristide.